sa pa okouran de trèv ki fèt sou kesyon anlèvman. Bandi yo kontinye ap opere sou yon fòm ou yon lòt. Lapolis la fè travay li pou ke li ranfòse li, pou l kolekte plis enfòmasyon, idantifye e enfiltre zòn de retranchman e bandi yo, e kou tèm, mwayen tèm, lon tèm, n ap kontinye fè travay de prevansyon e monte operasyon pou redui tout fenomèn ki k ap tout ak bandi ap fè pou teworize popilasyon. Kesyon trèv la nou pa konnen l, lapolis la pa nan trèv li menm. Lapolis ap travay 24 sou 24 e l ap idantifye tout menas yo e adrese yo avèk mwayen e enfòmasyon ke l genyen. M te vle bay ti enfòmasyon adisyonèl sa pou ranfòse travay ke pòtpawòl la fè. N ap pale de kesyon de moun k ap vòlè tè nou. Nou konnen ki pwoblèm sa poze nan peyi a, lè yon moun gen yon moso tè, li pa ka jwenn papye pou li, oubyen lè li gen papye, lòt moun reklame tè sa. Sa ap afekte ekonomi peyi a, lè w gen yon kay, se yon asèt li ye, ou ka itilize l pou fè yon prè, ogmante kapital ou. Wòl lapolis la se retabli lòd, pwoteje e sèvi popilasyon an a tou lè nivo. Sou pwen sa espesifikman, gen yon desizyon jistis, gen yon òd ki emi bay BRICIF ki se antite otorize pou entèvni sou ka sa yo. Gen de moun ki di se yo k mèt tè a, y ap goumen, fè manifestasyon, tire pou yo kapab pran tè a pa lafòs. Ebyen lapolis la deside, moun ki gen manda nan men l, moun ki gen desizyon final de jistis la, se li ki gen dwa okipe teren an. Lapolis la okipe espas la pandan yon ti tan, pandan ke pwopriyetè teren an pou li menm pou l fè tout sa l kapab pou l pran posesyon. Lapolis la pa la pou l asire sekirite teren de patikilye. Lapolis la te konstate te gen yon dezòd nan zòn nan e nou entèvni pou n retabli lòd e ke lajistis kontinye fè travay li. M ap pwofite di, m ap redi l, sèl antite ki otorize entèvni nan ka de konfli teryen, se BRICIF. Se BRICIF. Pa t gen echanj de tir, te gen bandi ki t ap eseye pran yon teren, yo t ap tire. Lapolis la entèvni, li okipe espas la. Yo retwouve yon kadav nan zòn nan, men n pa ka detèmine kiyès ki fè entèvansyon an. Jij de pè vini, yo fè entèvansyon an, men se pa espesifikman nan menm zòn nan. Donk, wòl nou se pwoteje sèvi, e n ap pwoteje sèvi lè sa nesesè, lè nou wè gen yon abi k ap fèt, lè nou wè gen difikilte pou egzekite yon manda. Se travay, e nou di tout polisye ki pa fè pati de BRICIF, yo pa gen dwa entèvni nan yon teren ki an konfli. W a entèvni sou teren pa w, pou fè kloti, pou fè ti kay ou, men teren moun, ou pa gen dwa rantre ladan l, paske si w an inifòm ou ame, yon grenn entèvansyon ke w ka fè, se apiye jij de pè a oubyen komisè gouvènman an lè l ap egzekite yon enstriksyon jistis. E kèlkeswa menas popilasyon an fè fas avè l, lapolis la sipoze pran mezi avèk mwayen ke li genyen, avèk ankèt ke l fè, avèk enfòmasyon ke l kolekte pou l idantifye kiyès k ap bay pwoblèm nan e pou l monte operasyon pou l anpeche ke lòt moun ap anpeche lòt sitwayen vake a okipasyon yo. Se vre, nou konstate l, gen anpil ka de banditism ki afekte fonksyonman regilye popilasyon an. Wòl nou se redui oubyen anpeche, frene, elimine menas sa yo. Ou pale de anba lavil, ou pale de aksyon k ap fèt anba lavil, men remake, si w gade byen, gon lòt deplwaman ki fèt anba lavil la pou ke espas ri Pave, monte ri dè Kazèn, kote gen plis bank yo, lapolis la fè plis deplwaman pou fè prevansyon. Se pa prevansyon sèlman, lapolis ap idantifye zòn de retranchman yo, bandi k ap fè, e ofiyamezi w ap gen operasyon ki fèt, nou pa fè anpil bri sou operasyon sa yo, men objektif la se retabli lasekirite anba lavil lan pou ke popilasyon an reprann, pou ke biznis yo pa kite anba lavil lan, pou ke bank yo ka kontinye fonksyone nòmalman, pou ke tout moun kapab al nan bank santral, al nan lòt bank anba lavil yo, pou yo fè aktivite yo. Ki lè lòd ap retabli? Lòd kòmanse retabli, men l ap retabli pi vit lè genyen yon meyè kolaborasyon de popilasyon avèk polis li. Se sa k fè nou mete dan lapolis lan yon nimewo 122, anplis de 114 la, pou bay enfòmasyon sou, pou popilasyon rele, pou l pale avèk lapolis, pou l di, men yon aksyon k ap komèt, nou mande apui lapolis la. Pou nou rele san n pa bezwen di non nou. Pou lapolis la ka gen plis enfòmasyon, anplis de sa l genyen, pou l ka bay yon meyè repons. Kesyon sekirite a, se pa sèlman yon travay de polis. Li gen pou wè tou a yon patenarya ki sipoze devlope ant popilasyon an, tout sektè anndan peyi a, pou n fè fas a pwoblèm nan. Nou ka pran Léon Charles kòm direktè jeneral. Wi, m asime responsablite m, m ap òganize komisarya a, komisarya yo, m ap chèche enfòmasyon, men pou monte operasyon pou m ka ba w sekirite. Pou lè w ap soti lakay ou, nan biwo w pou w vin la a, pou w ka fè nan tout sekirite. Lè timoun pral lekòl pou yo rantre lakay li, pou l fèt nan tout sekirite. Men, se yon patenarya antre nou menm polisye avèk ou menm ki popilasyon an, ke nou menm nou soti nan ou, paske gen de polisye, kote w gen ensekirite a, polisye a ka gen ensekirite a tou. Donk, ann fè yon efò pou ke lapolis la bay plis rezilta, ke ou menm tou antanke popilasyon ou pataje plis enfòmasyon avèk lapolis la. M ap fini pou m di, m ap fini pou m di, polis nasyonal la pa soti sou yon lòt planèt. Polis nasyonal la p ap viv nan yon lòt peyi. Polis nasyonal la entegre nan popilasyon an. Li fasil pou kritike yon aktivite oubyen operasyon lapolis fè. Men met nan tèt ou, kèlkeswa operasyon lapolis la fè, li fè pou l retabli sekirite. Li fè l nan enterè w. Li fè l nan enterè pou n gen lapè. Li fè l nan enterè w pou pè ke jounalis la te eksprime a, li chanje de kan. Olye se nou k pè, se bandi yo k pou pè. Pa rete endiferan, w ap tann sekirite, fè yon premye pa anvè lapolis la, epi lapolis la fè de pa vè ou, epi men nan lamen pou n wè kòman n ka retabli sekirite nan peyi a.